Bonjou Evèk Sadra, kòman ou ye? M espere avèk Jezi ou anfòm. Ke tout bagay ale byen pou ou. Nou fè videyo sa pou n ka remèsye ou, paske nou te ekri w, ou te fè ka de mesaj nou, ou reponn nou. Men evèk la dakò ede nou sòti nan Reno sa. Paske vi Reno sa pa yon vi ki fasil. E nou di evèk la mèsi paske li chwazi ede nou san yon goud. Menm si bagay yo poko fin mache men li dakò ede nou san yon goud. Nou di Bondye mèsi e nou di evèk la mèsi anpil anpil paske li kanpe nan kominote ayisyèn nan pou l ede ayisyen. Nou di Bondye mèsi paske Bondye retire nou nan reno sa. Men se pa avèk fòs nou nou sòti reno sa. Bondye te voye yon papa pou nou ki se evèk Sadrak. Se yon papa nan lafwa. Avèk fòs pa nou, nou pa ta kapab kite reno sa. Vi reno sa pa yon vi ki fasil, e pa yon vi ki dous. Men Bondye te voye evèk la sou wout nou, li te tande nou. Li te mete nou sou do l, li vole avèk nou. Li pa t pran yon goud nan men nou. Li pa bezwen kòb nan men nou. Se yon gwo gason k ap fè yon bon travay nan kominote ayisyèn nan. Madanm mwen t ap soufri, li pa t ka al lopital, men Bondye te voye evèk Sadrak pou nou. Li pase avèk nou, li mete nou sou do l. Li vole avèk nou san yon goud, li pa pran yon goud nan men nou. Li ede nou sòti Reno sa, li fè nou vini Etazini. Men madanm mwen, ok. Men madanm mwen. Nou beni non Bondye pou sa. Evèk Sadrak nou pa gen mo pou nou diw ankò. E lan kè nou pou ta ye, pou ta wè sa k anndan, sa nou gen anndan kè nou pou ou. Evèk Sadrak. Mèsi, mèsi, mèsi. Bèl kòman w ye bon m konnen ou menm ou papa pèp la ke w ye depi ke mwen menm nan mizè nan reno sa map soufri map mal dòmi jiska ap dòmi bò lari bò bagay yo pa bon pou mwen kondisyon de viv yo pa bon pou mwen map mande w pou ede m pou m ka antre ozetazini m konnen Bondye ap remèt ou sa paske map soufri avèk yon doulè ki pa fè m byen ditou. Jounen jodi a m santi m kontan e m fyè de yon gran sitwayen ki rele Pastè Sadrack Siuste. Jounen jodi a kote ke mwen m t ap soufri nan reyinyon sa, Pastè Sadrack pran m li mete m Ozetazini. Ou konn sa m ap di nou ki sou gwoup la, pèsevere nan lapriyè, ede Pastè Sadrack pou li gen kouraj pou l ka ede nou. Ok. Jounen jodi a m panse ke gen bagay nou dwe òganize, respekte prensip yo, epi kwè nan Bondye, m panse ke avèk Pastè Sadrack tout bagay ap fèt. Pa okipe pyès moun k ap mande nou kòb, ki pral di nou monchè n ap bezwen sa, n ap bezwen sesi pou n voye lajan ba yo pou yo antre nou. Mwen menm avèk Pastè Sadrack, m te gen pasyans, li pran m li lage m Ozetazini san yon goud. Mwen menm m remèsye Pastè Sadrack pou sa ke l fè pou mwen. Bondye enspire nan kè l pou l ede m. Men jounen jodi a mwen menm m pa t gen kòb pou m te ni peye avoka, m pa t gen kòb pou m te ni peye tandot. Avèk Pastè Sadrack m antre isit san yon goud. O non de Jezi, m remèsye Bondye pou sa. M remèsye Bondye pou sa. Epi pou l toujou pou l toujou konsève pastè Sadrack pou mwen, paske si se pat papa sa a, jounen jodi a m pa konn sa ke m t ap fè, e nou wè ki soufrans ke n ap pran nan reyinyon sa, labou, lapli, jan sitiyasyon sa ke n ap viv la, l pa bon ditou. Pastè Sadrack li la, li gen bon kè, li la pou l ede nou tout, pou nou tout vin Ozetazini. Avèk pasyans, kwè nan Bondye, epi pastè Sadrack ap fè tout bagay pou nou. Nou pa bezwen kouri al peye moun, al di moun n ap bay kòb, n ap bay sesi. Mwen menm, pastè Sadrack antre m isit Ozetazini san yon goud. Pastè Sadrack, I love you, I love you pastè Sadrack. Se yon papa ke w ye pou mwen. Jounen jodi a, si se pa t ou menm, m t ap anba. Gras avèk ou menm, mèsi Bondye, mèsi pastè Sadrack ak tout staff la pou tout sa ke w fè pou mwen. Mèsi bokou. Wi li fèl, Bondye fèl. Wi li fèl pou mwen, Bondye m nan fèl. Nan videyo sa a, m ap remèsye premyèman. Bondye, e dezyèmman, pastè Sadrac avèk tout madanm ni ki gen yon ministè serye k ap ede Ayisyen, sitou Ayisyen k ap viv Meksik e ki deside travèse Ozetazini. Mwen menm avèk fanmi m, nou se youn nan benefisyan yo. Nou fè videyo sa a pou nou remèsye Pastè Sadrac e pou nou di l tou kenbe la pa lage. Benediksyon l se nan men Bondye l ye. Sa li fè pou nou antanke Ayisyen, anpil Ayisyen pa t ap fè l, men ou fè l, ke Bondye beni w davantaj. Mèsi. Bonswa pastè Sadrac kòman ou ye ou anfòm m espere ou anfòm gras a Dye paske pou travay wap fè a pou sèvis wap bay la m panse Bondye ap kenbe w anba gras li pastè Sadrac m pa gen mo pou m di w mèsi m di w anpil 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 mèsi paske ou te reponn mwen malgre ou pat rekonèt mwen. Malgre w pa t janm konn egzistans mwen nan lavi men pa rapò a sèvis w ap bay nan kominote ayisyèn nan, m tande pale de ou san m pa konnen w, san nou pa konn pale, m ekri w, ou te asèpte tande m, ou reponn mwen, ou pran m a de bwa, m di w mèsi, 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 mèsi anpil. Malgre m te di w pa t ap pale avè m ankò. Malgre sa, m pa gen mo pou m di w mèsi. M sonje lè w t ap rele m pou di m pou m ale, ou te di m p ap sonje w tout yè lè m nan avyon an. Se paske m pa t vle videyo a gen bri ki fè m pa t gentan fè videyo a voye ba ou. Tèlman m kontan, m kontan, m kontan anpil, anpil, anpil. E ou pa kite m fè anpil tan. Mwen di w mèsi. Mèsi anpil pou travay w ap fè a. Mèsi, mèsi anpil. Paske ou rele malgre lè w rele m nan, m pran telefòn nan, m sote. Men ou ban m yon bòn nouvèl. Mèsi anpil. Mwen salye madanm ou e m t ap gade yon videyo kote yon dam t ap pale, ke li di se madanm ou ki responsab tout bagay pou li kote l chita sou òdinatè a. Mwen m pa t konnen sa. Se pandan m t ap gade videyo a, mwen konnen sa. Mwen di, mwen tou salye prezans madanm ou, m di madanm ou mèsi tou, paske li kite aktivite l pou li pran swen nou. Mwen di l mèsi, m pa gen mo. Mèsi anpil. Bondye ap rann ou sa. Paske tout sa w fè nan lavi, ou p ap jwenn yo nan men moun ou fè yo a. Men, rekonpans lan, se Bondye k ap ba ou l. Mwen di w mèsi. Mèsi anpil. Anpil, anpil, anpil mèsi. Kounye a, mwen pa Reno sa ankò. M Etazini. Paske ou te di m w ap mete m sou do w pou w antre avè m, ou fè l vre. M di w mèsi anpil, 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 anpil. Anpil mèsi. Si m ta pran pou m di w mèsi, m pa t ap janm fini videyo a. Mèsi anpil, Pastè Sadrac. Pastè Sadrac, bonjou. E mwen se Vènyo Nòlwil. E m te nan Renosa. M t ap soufri. M t ap soufri, men se gras a ou ki fè m antre Etazini. Epi m pa t gen anyen pou m ba ou tou. Kote m vin la, m vin la yè a tout fanmi m, avè sè m, bòfrè m, nyès mwen. E kè m vin an jwa. Men kè m an jwa se akoz de ou menm, m ap remèsye w pou sa w fè pou mwen. Epi m ap toujou priye Bondye pou Bondye pwoteje w, pitit ou, madanm, tout fanmi w an jeneral nèt. Apre sa, se yon kontantman li ye pou mwen, kote m te antre yè a, se yon kontantman mwen m ak tout fanmi m. M kouche, m ap dòmi, m ap manje, m ap fonksyone, m di Bondye, m di w mèsi, m ap remèsye w pou tout sa w fè pou mwen. Se pa ou menm, se gras a ou jodi a ki fè m la. Se pa ou menm, m pa t gen anyen pou m ta ba ou, m pa t ap janm ka la. Se yon kontantman li ye pou mwen, pou m salye w. Jounen jodi a m antre, se gras a ou. Fò m salye w, fò m remèsye w pou sa w fè pou mwen. Kontantman w. Pou kontantman m. Fò w jwaye, fò wi. Fò w jwaye, fò kè w kontan. Fò kè. Fò kè w kontan paske se gras avèk pastè Sadrac ki fè w la e ou pa gen anyen, anyen, anyen ou bay pou sa. M bay pou sa menm. Se yon bagay gratis. Se yon bagay gratis. E ke ou vin Etazini la, se yon bagay gratis. Ay di yo remèsye Sadrak, paske Sadrak, vèn yo remèsye w pou sa w fè pou li. Sa m di w paske se pou gratis ou mennen l la, jodi a la avèk sè l, avèk bòfrè l, avèk misyè. Se yon kontantman li ye pou mwen. Mwen kote mwen ak tout fanmi m chita, n ap pale. Se anpil, anpil, anpil respè m ba w. Monchè, Monchè Sadrak, ou konnen nan kominote ayisyèn nan, ou se yon moun ki ede anpil moun, e w ap kontinye ede. Paske se sa w fè. Bondye toujou ap ba w fòs kouraj tou. Se sa w fè pou ede. W ap toujou ede moun, wè sa m di w. E menm jan w te ede anpil lòt moun avan, jodi a ou ede Vènyo, jodi a li arive vini nan peyi Etazini. Monchè, m remèsye w tou. M remèsye w anpil anpil pou sèvis ou, pou sa w fè. Paske lòm, ou pa dwa twò engratitid de sa moun fè pou ou. Monchè mèsi, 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 Pastè Sadrack mèsi. Non pa m se Tayson Eloi e gen moun ki konnen sou Aman tou. Li pap deranje e se madanm mwen. Wi, wi Bondye fè l pou mwen jodi an. E jodi a m vin remèsye e chak grenn moun ki mete tèt yo ansanm k ap fè gwo travay sa, gwo travay sa e nan òganizasyon pastè Sadrak Siyis la. E si m ta pran pou m site non chak grenn moun, videyo sa pa t ap fini. Li pa t ap fini. Men, m vin fè nou konnen a chak grenn moun ki nan nan travay sa, k ap fè travay sa. E de frè, sè k ap soufri anba a, e yo ede yo pou yo vini pa bò isi nan usa. Nou pa pou kò nou. E menm si nou pa jwenn li nan men lòm, fen ane a, Bondye pa ka gade nou nan zye. Non. E Bondye pran plezi nan sa a chak fwa yon sè yon frè ap ede yon lòt. E mwen menm m pa gen mo, m pa gen sa m ta di nou ankò ke pou m ta di nou, men sèl sa m ka di nou, mèsi.